Yo di w vè minwi, Pòl ak Silas ap priye. Lè yo fin priye, yo pran chante, y ap bay Bondye glwa. E se pandan nan adorasyon an, nan priyè a, epi gon tranbleman de tè ki fèt. Sa vle di pwofesi Sòm 29 la, li akonpli nan prizon an. Se sa k fè m te li Sòm 29, se pa t san rezon. Pwofesi Sòm 29 la, li akonpli nan prizon an, pandan Pòl ak Silas ap lapriyè, y ap fè glwa pou Bondye. Pye chenn yo tonde, fondasyon prizon an sekwe. Amèn. Ekriti an di w gon tranbleman de tè ki fèt nan fondasyon prizon an. Prizon an sekwe, l sekwe! Imedyatman prizon an kòmanse sekwe, sèp ki te nan pye Pòl ak Silas la kase e tout lòt pòt louvri, tout lòt prizonye ki te nan prizon an. Alelouya! Amèn, amèn, amèn. M revele pou m di, gen yon moun ki nan yon gran difikilte k ap priye la. M revele pou m di w, si w wè Bondye te kite ka w la agrave konsa, se paske l vle delivre w ak tout fanmi w. Alelouya! E ke mèt pawòl sa a resevwa l kounya. Si w wè Bondye te kite ka w la agrave nan jan l vini an, se paske l vle delivre w ak tout fanmi w. Se paske Bondye vle fin ak enmi sa nèt. Li pa vle ni ti frè w, ni ti sè w, ni lòt, ni pitit ou al sibi menm sa w te sibi a. Paske jou sa a, Pòl delivre ak tout prizonye yo. Nan tan Pyè, zanj lan desann, li retire Pyè sèlman. Men nan tan Pòl la, se tout prizonye yo k sòti. Mwen deklare aswè a, alelouya, pandan nou kontre men, pandan n ap lapriyè nan komen akò sa a, se tout prizonye yo k ap sòti. Tout prizonye yo k ap sòti. Gen moun ki pa konn priye k ap sòti. Gen moun, amèn, alelouya. E gen moun ki poko menm gen lafwa nan Bondye k ap delivre aswè a, paske l ap tande priyè a. Amèn. Ann ale, ann ale, ann ale. Nou p ap rete twòp. Ann ale, nou pral priye. O non de Jezi, o non de Jezi, èske men w nan men m? Alelouya! Èske men w nan men m? Entèsesè ministè viktwa yo, amèn, alelouya, amèn. Ministère de la prière en Haïti, ministère de la prière nan Santo Domingo, sè Jèn, frè Jèn, sè Terèz, sè Benita, dyak Dòzen, ann ale, ann ale, madanm pastè Wilio, pastè Wilio, frè Woodjèle, se yon kesyon de priye aswè a, Santo Domingo, frè Wilnick, an nou priye, frè Wendy, an nou priye, kèlkeswa kote w ye, an nou priye. Yes, mete w an rebelyon kont kacho aswè a, alelouya, mete w an rebelyon kont mizè, mete w an rebelyon kont maladi enkirab, mete w an rebelyon kont pèsekisyon, mete w an rebelyon kont atak mond envizib, mete w an rebelyon, pastè Kapson, Ann priye anndan kacho a paske tranbleman de tè a li pral fèt kounya an nou priye anndan kacho a delivrans lan se anndan kacho a lap pwodwi delivrans lan pap fèt lòt kote sou kabann lopital la ann priye ou menm ki akonpaye yon malad ann priye ou menm kap kriye a doulè a ann priye mwen santi amèn alelouya syèl la di nou priye gen mirak kap opere Dieu 3 fwa sen. L'éternel des armées. L'immortel invisible. Amen. Dieu fidèle, conseiller, prince de paix. Alléluia. Seigneur, men nou nan yon lòt sware ankò. Nou apwoche devan twòn ou, Senyè Dye. Amen, alelouya, dans le puissant nom de Jésus-Christ, notre Sauveur. Nan non sa nou lib, nan non sa, amen, alelouya, nou konnen nou gen viktwa sou Satan. Atravè non sa, atravè san Jezi ki te koule, amen, nou gen libre accès auprès du Père pou nou apwoche. Oh Dieu trois fois saint, l'Éternel des armées, Jésus de Nazareth, mèsi. Mèsi pou byenfè w yo nan lavi nou. Mèsi pou kote w pran nou. Mèsi paske w akonpaye nou. Mèsi paske w ba nou lavi. Mèsi paske w pwoteje nou. Mèsi Senyè Dye pou jounen sa a ou te pèmèt nou pase an byen. E nou leve devan w Senyè tout moun ki konekte avèk nou nan moman trè espesyal sa Senyè. Nou pa konnen konbyen moun k ap tande. Nou pa konnen konbyen moun k ap gade, men yon sèl bagay nou konnen, ou konn tout moun, ou wè tout moun, Senyè Jezi. Aswè a nou apwoche devan twòn ou, Senyè. Ou menm ki bay lavi, ou menm ki delivre moun. E se ou k di pou nou rele w nan jou detrès nou, w ap delivre nou, nou menm pou n ka glorifye non w. Senyè Jezi, men nou aswè a. Men nou apwoche Letènèl dèzame. Amèn glwa a Dye. Men nou apwoche wi Jezi de Nazarèt. Men nou apwoche aswè a avèk. Amèn. Oditè Radio Télé Victoire. Nou apwoche avèk pèp Facebook lan, Senyè Dye. Nou apwoche avèk pèp YouTube lan ki manifeste obeyisans yo avèk lafwa yo gen nan ou. Nou envite yo vin priye, yo dakò pou yo vin priye. Nou envite yo vin tande lapawòl, yo dakò pou yo vin tande lapawòl. Senyè Jezi Kri de Nazarèt, ou menm ki gen viktwa sou lanmò, ou menm ki kraze pouvwa lanmò anba pye w, ou menm ki kraze Satan anba pye w, e menm nou menm tou, atravè lavi nou jwenn nan ou, ou di, Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur Satan, sur scorpion, sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Senyè, atravè pawòl ou aswè a, nou konnen anyen pa kapab nwi nou. Atravè pwisans ou aswè a, Senyè Jezi, nou konnen nan ou gen lavi, nan ou gen delivrans, nan ou gen fòs, nan ou gen temwanyaj, nan ou gen deblokaj, nan ou pòt kacho yo kapab louvri, Senyè. Men nou apwoche devan ou. Wi, nou vin plenyen devan ou. Nou vin mete devan ou, Senyè, de difikilte ki bare lavi nou. Nou vin prezante devan ou de difikilte ki bloke nou, de difikilte, Senyè, ki kanpe anfas nou kòm de gwo pyebwa. De difikilte ki kanpe anfas nou, tankou pye chenn, tankou gwo mòn, tankou ti mòn, tankou pye sèd nan peyi Liban. De difikilte, Senyè Dye, ki antoure nou tankou yon kacho, menm jan otè a di nan le Psaume 118, de difikilte ki antoure nou tankou myèl, tankou esen myèl, de difikilte ki antoure nou, Senyè Jezi, tankou chalè dife, tankou gèp, tankou myèl, de difikilte, Senyè, ki apwoche bò kote nou, tankou de bèt sovaj, tankou votou, tankou towo Bazan, tankou wazo de pwa, Senyè, k ap avanse sou tèritwa lavi nou. Men piske nou konnen nan ou gen lavi, piske nou konnen nan ou gen delivrans, piske nou konnen nan ou gen libète, nou apwoche aswè a, atravè pawòl ou ki vivan, ki sen, atravè pawòl ou ki pase sèt fwa nan dife, atravè pawòl ou ki pa gen twonpri, ki pa gen mansonj, atravè pawòl ou, Senyè, ki fò, ki pwisan, atravè pawòl ou ki ba nou lavi, atravè pawòl ou ki kreye tout bagay, atravè pawòl ou ki p ap janm pase, aswè a, Senyè, nou avanse. Wi, nou avanse. Selon Actes des Apôtres, chapitre 16, verset 25, kote sèvitè w la, Pòl, avèk Silas te nan prizon Letènèl dèzame, lavil Filip, kote sòlda women te kenbe yo, yo chire rad sou yo, yo avili yo, bat yo, aprè yo desann yo nan yon kacho. Seyè, nou menm tou, nou apwoche devan w aswè a, nou santi nou gen de difikilte nan lavi nou. Nou santi nou gen de menas sou wout nou. Nou santi gen de zènmi ki kenbe nou an otaj. Nou santi gen de men ki kenbe nou. Nou santi, Senyè, espirityèlman, gen de kacho nou anndan yo vre. Kacho maladi, kacho povrete, kacho mizè, kacho malediksyon, kacho tourman, Senyè Dye, kenbe nou an otaj. Senyè, gen moun ki pa kapab ankò devan w aswè a. N ap mande w tanpri fè yon bagay pou nou. N ap mande w tanpri, o Dye fidèl, fè yon bagay pou nou. Paske pouvwa w pa limite. Ou se Bondye yè, ou se Bondye jodi a, e ou p ap janm chanje. M vin devan w aswè a, Senyè, m mande w tanpri. Tanpri, Seyè, tande rèl nou. Pandan Pòl ak Silas te nan kacho a, Senyè Dye, yo pa dekouraje. E pandan y ap priye, ou te opere mirak pou yo. Seyè, men pastè Huguens aswè a. Men mwen, Senyè Jezi, pandan Pòl ak Silas te ini kè yo ansanm, yo t ap priye, yo t ap chante kantik nan prizon an, yo t ap egzalte w, yo t ap fè glwa pou ou. Amèn, alelouya. Ebyen, ou te desann sou fòm yon tranbleman de tè, ou te sekwe prizon an, ou te mete sèvitè w yo deyò, e menm lòt prizonye yo te delivre. Seyè, m kwè aswè a, alelouya, m kwè nan pwisans ou, m kwè nan otorite ou, m kwè, m kwè, m kwè, m kwè. Pandan n ap priye la, pandan n sou liy de priyè a, pandan Facebook la branche, pandan YouTube la branche, pandan 94.7, 92.5 lan branche, pandan 91.1 et d'autres branche, gen mirak k ap opere. Amèn, alelouya. Gen mirak k ap opere. Wi, Seyè Dye, pandan men nou anlè, pandan n ap mande w pou fè kichòy, nou konnen w ka fè kichòy vre. E n deklare, o non de Jezikri de Nazarèt, ke tout kacho, amèn, wi, ki gen nanm pitit ou ladann aswè a, ke tranbleman de tè a pwodui. Ke pwisans ou pwodui yon tranbleman de tè pou mete deyò. pèp YouTube la ki antrave, k ap kriye, ki pa wè solèy, ki pa wè ni devan ni dèyè. Mwen deklare o non de Jezi ke tranbleman de tè a pwodui an favè pitit ou. Amèn, wi, nan Montréal aswè a, ke tranbleman de tè a pwodui an favè pèp ou ki nan, amèn, ki nan Ottawa, an favè pèp ou, Senyè Jezi, ki nan tout Kebèk. Amèn. Ke tranbleman de tè a pwodui, ke l pwodui, ke l pwodui, ke l pwodui. Seyè, m konnen w ka pran fòm pou pran. Amèn, alelouya. Nan Ak 12, ou te pran fòm zanj, ou te voye yon zanj. Menm jan ekriti an di, yo rete konsa, gon zanj ki desann nan prizon an. Men, alelouya, nan Ak 16, nan vèsè 25, se pa zanj ki desann. Yo rete konsa, latè pran tranble. Amèn, alelouya. Yo rete konsa, gon tranbleman de tè ki anbrase fon, amèn, kacho a nan rasin, li sekwe l, li sekwe l. Aswè a, Senyè Dye, pandan n ap lapriyè, n ap mande w ke menm pwisans sa, li kapab manifeste, li manifeste, li manifeste, li manifeste, li manifeste, ke fondasyon maladi sik sekwe aswè a, e pou moun ki, amèn, pou moun ki anba l yo delivre, ke, amèn, ke fondasyon kansè sekwe, ke fondasyon maladi enkirab yo sekwe, ke fondasyon pèsekisyon yo sekwe, ke fondasyon lanmò fòse yo sekwe, ke fondasyon, amèn, dyab rasyal sekwe, ke, amèn, ke fondasyon demanbre a sekwe, ke l sekwe o non de Jezikri de Nazarèt. Seyè, n mande w aswè a desann. Desann, desann, desann ak pouvwa w, desann ak otorite w, desann, alelouya, pa pwisans ou genyen, alelouya, amèn, desann, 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 pase yon lòd souple, lè w pase lòd, pa gen pèsonn ki ka kontrekare l, ou pwograme tranbleman de tè a depi anwo, ou pwograme l depi anwo, e l pran direksyon kacho a, amèn, li pran direksyon kacho a, egzakteman kot Pòl ak Silas te ye a. Se wè yo pa t ka wè van an, se wè yo pa t ka wè zanj lan, amèn, ki t ap sekwe prizon an. Men m santi gon gwo men k te desann, alelouya, men ki te, alelouya, men ki te kreye tè a, ayayayayay, men ki te kreye tè a. Ay, men ki te pale, fòs ki te pale, ki te di pou tè a fèt la, m santi men sa a, se li sekwe prizon an. Sa fè m santi, Seyè, lè w pran pou aji, pa gen kote pou lèzòm mete nou. Lè w pran pou batay, pa gen kote pou lèzòm mete nou, pou pa retire nou. Paske latè se pou ou, anba tè se pou ou, anba dlo se pou ou, espas se pou ou, anba glas se pou ou, anba wòch se pou ou, Senyè. Gade pou wè aswè a, nan ki direksyon pitit ou ye. Gade pou wè, Senyè, atravè moun ki sou YouTube la, nan ki pozisyon yo ye. Ke gwo men sa a ki te desann a Filip, ki t al sekwe prizon an, m santi, alelouya, ou te pase yon lòd pou prizon an sekwe, prizon an sekwe, sèp yo pete, chenn yo brize, e tout prizonye yo te libere aswè a, Senyè. Nou santi gen anpil prizonye sou YouTube la k ap tann libète, gen anpil prizonye sou Facebook la k ap tann libète, gen anpil prizonye nan Montréal ki bezwen libète, gen, amèn wi, gen prizonye ki nan vant manman yo toujou, gen prizonye, amèn wi, amèn, gen prizonye ki nan tete, gen prizonye ki anba dlo, gen prizonye ki nan lespas, gen prizonye ki anba tè, gen prizonye ki lòt bò etan, gen prizonye ki anba dlo dous, gen, amèn, gen prizonye ki anba etan, gen prizonye se anba Latibonit ke yo ye, gen prizonye se nan rivyè ki bò lakay yo a yo ye, gen prizonye se nan kafou yo ye, gen prizonye se anba tè yo ye, gen prizonye se anba wòch yo ye, gen prizonye se nan peristil ke yo ye, gen prizonye se nan palan yo ye, gen prizonye se nan gwo pye bwa yo ye, nan pye akajou, pye kalbas, gen prizonye se nan pye twonpèt ke yo ye, gen prizonye se nan pye mapou ke yo ye. Senyè Jezikri de Nazarèt, ki kote ènmi an kapab sere nou, e ki kote pou kacho a ta sitiye, pou prezans ou pa rive ladan l, ki kote pou kacho a ta sitiye, amèn, alelouya, pou pouvwa w pa atenn li, paske se ou k kreye tout bagay. Amèn, wi. Amèn, alelouya. Chèf prizon an te chwazi mete mesye yo nan kacho a. Amèn. Men yo bliye si tè a se tè Letènèl. Yo bliye, amèn, alelouya, si, amèn, si anba tè se pou Letènèl. O Dye toupwisan, amèn, wi, menm jan demon te pran jenòm nan, y al sere l lòt bò etan an, men etan an se etan Letènèl. Lòt bò etan an se pou Letènèl. Pye mapou yo se pou Letènèl. Ke tout nanm ki anndan mapou sòti sou lòd Senyè a aswè a. Pye kanpèch yo se pou Letènèl. Gwo pye kalbas yo se pou Letènèl. Gwo pye rabi yo se pou Letènèl. Sous dlo yo se pou Letènèl. Pye palmis yo se pou Letènèl. Ki kote yon ènmi ka sere yon pitit Bondye la? Amèn, alelouya. Mwen revele pou m di ènmi an, ou antrave. Ènmi an, ou sènen, ou sènen. Amèn, ou sènen, ou sènen, ou sènen. Amèn, ou sènen, ou sènen. Gon gad vijilans aswè a sou tout tèritwa ou te pran yo. Letènèl ap pran yo. Ènmi an, ou sènen, ou sènen. Ki kote ou ka sere yon pitit Bondye? Ou pa ka sere l anba dlo, paske Letènèl gen pouvwa sou dlo. O non de Jezikri de Nazarèt, ou menm ki konn wè w anba dlo, se moman pou sòti anba dlo, paske pwisans Bondye, li kapab fann dlo a. Pwisans Bondye, li naje nan dlo. Pwisans Bondye, li mache nan dlo. Pwisans Bondye antre nan dlo, li pa mouye. Mwen deklare kounya ke tout moun dyab te sere anba dlo, pase moute, pase moute. Tout moun dyab te mete anba kòt, amèn, anba dlo, sou kote dlo. Tout moun dyab te mete sou rivaj, sòti, sòti, sòti. Amèn, alelouya. Amèn, amèn, amèn. Mwen revele pou m di, amèn, glwa a Jezi. Tout kach kach dyab deyò. Tout kach kach baka deyò. Tout kach kach baka pran dife. Tout kach kach baka pran tranble. Amèn, alelouya. Mwen latè gon, amèn, gon tranche. Mwen tout fòterès dyab gon tranche. Mwen tout fòterès baka gon tranche. Tout fòterès, amèn, Danbalawèdo gon tranche. Tout fòterès, amèn, alelouya, èzili kriminèl gon tranche. Paske latè pa pou ou. Anba wòch, amèn, alelouya. Dyab pa konn kreye wòch. Tout moun ki anba wòch, se pou wòch la eklate. Tout moun ki anba dlo, se pou dlo a fann. Tout moun ki anba tè, se pou, amèn, se pou tè a tranble. Tout moun ki anndan pyebwa, se pou pyebwa louvri bouch li, pou l mete w deyò. O non de Jezi.